¿Tú quieres casarte conmigo? Ou vle marye avè m? ¿Tú quieres casarte conmigo? Ou vle marye avè m? Sí, yo quiero casarme contigo. Wi, mwen vle marye avè w. ¿Quién eres tú? Kiyès ou ye? ¿Quién eres tú? Kiyès ou ye? Soy un abogado. Mwen se yon avoka. Soy un abogado. Mwen se yon avoka. ¿De quién es ese teléfono? Pou kiyès telefòn sa? ¿De quién es ese teléfono? Pou kiyès telefòn sa? Ese teléfono es de Juan. Telefòn sa se pou Jan. Ese teléfono es de Juan. Telefòn sa se pou Jan. ¿Quieres casarte conmigo? Ou vle marye avè m? ¿Quieres casarte conmigo? Ou vle marye avè m? Sí, yo quiero casarme contigo. Wi, mwen vle marye avè w. Sí, yo quiero casarme contigo. Wi, mwen vle marye avè w. ¿Con quién tú vives? Avèk kiyès w ap viv? ¿Con quién tú vives? Avèk kiyès w ap viv? Yo vivo con mi madre. M ap viv avèk manman m. Yo vivo con mi madre. M ap viv avèk manman m. ¿Te molesto? Mwen deranje w? ¿Te molesto? Mwen deranje w? No, tú no me molestas. Non, ou pa deranje m. No, tú no me molestas. Non, ou pa deranje m. ¿Qué tú quieres? Kisa ou vle? ¿Qué tú quieres? Kisa ou vle? Yo quiero hablar contigo. Mwen vle pale avè w. Yo quiero hablar contigo. Mwen vle pale avè w. ¿Qué te gustas de mí? Kisa w renmen nan mwen? ¿Qué te gustas de mí? Kisa w renmen nan mwen? Me gustas tu forma. Mwen renmen fason w. Me gusta tu forma. Mwen renmen fason w. ¿Tienes hijos? Ou gen pitit? ¿Tienes hijos? Ou gen pitit? Sí, yo tengo tres hijos. Wi, mwen gen twa pitit. Sí, yo tengo tres hijos. Wi, mwen gen twa pitit. No, no tengo todavía. Non, mwen poko genyen. No, no tengo todavía. Non, mwen poko genyen. ¿Qué hay para comer? Kisa ki genyen pou manje? ¿Qué hay para comer? Kisa ki genyen pou manje? No hay nada. Pa gen anyen. No hay nada. Pa gen anyen. ¿Eres un cristiano? Èske ou se yon kretyen? ¿Eres un cristiano? Èske ou se yon kretyen? Sí, soy un cristiano. Wi, mwen se yon kretyen. Sí, soy un cristiano. Wi, mwen se yon kretyen. No, no soy un cristiano. Non, mwen pa yon kretyen. No, no soy un cristiano. Non, mwen pa yon kretyen. ¿Qué tú estás haciendo? Kisa w ap fè la? ¿Qué tú estás haciendo? Kisa w ap fè la? Yo estoy comiendo. Mwen ap manje. Yo estoy comiendo. Mwen ap manje. ¿Dónde está tu papá? Kote papa w? ¿Dónde está tu papá? Kote papa w? Mi papá no está aquí. Papa m pa la. Mi papá no está aquí. Papa m pa la. ¿Puedo ayudarte? Mwen ka ede w? ¿Puedo ayudarte? Mwen ka ede w? Sí, tú puedes ayudarme. Wi, ou kapab ede m. Sí, Tú puedes ayudarme. Wi, ou kapab ede m. No, tú no puedes ayudarme. Non, ou pa kapab ede m. No, tú no puedes ayudarme. Non, ou pa kapab ede m. ¿Qué te duele? Kisa k ap fè w mal? ¿Qué te duele? Kisa k ap fè w mal? Me duele la cabeza. Tèt mwen ap fè m mal. Me duele la cabeza. Tèt mwen ap fè m mal. ¿Cómo te sientes? Kòman ou santi w? ¿Cómo te sientes? Kòman ou santi w? Me siento bien. Mwen santi m byen. Me siento bien. Mwen santi m byen. No me siento bien. Mwen pa santi m byen. No me siento bien. Mwen pa santi m byen. ¿Dónde tú vas? Kote w prale? ¿Dónde tú vas? Kote w prale? Yo voy a la iglesia. Mwen pral legliz. Yo voy a la iglesia. Mwen pral legliz. ¿En qué piensas? Avèk kisa w ap panse? ¿En qué piensas? Avèk kisa w ap panse? Pienso en mi vida. M ap panse ak vi m. Pienso en mi vida. M ap panse ak vi m. ¿Quién es ese chico? Kiyès ti gason sa ye? ¿Quién es ese chico? Kiyès ti gason sa ye? Ese chico es el hijo de tu amigo. Ti gason sa se pitit zanmi w lan. Ese chico es el hijo de tu amigo. Ti gason sa se pitit zanmi w lan. ¿Tú tienes novio? Ou gen mennaj? ¿Tú tienes novio? Ou gen mennaj? Sí, yo tengo novio. Wi, mwen gen mennaj. Sí, yo tengo novio. Wi, mwen gen mennaj. No, no tengo novio. Non, mwen pa gen mennaj. No, no tengo novio. Non, mwen pa gen mennaj. ¿Tú me entiendes? Ou konprann mwen? ¿Tú me entiendes? Ou konprann mwen? Sí, yo te entiendo. Wi, mwen konprann ou. Sí, yo te entiendo. Wi, mwen konprann ou. ¿Qué tú estás buscando? Kisa w ap chache la? ¿Qué tú estás buscando? Kisa w ap chache la? Estoy buscando un trabajo. M ap chache yon travay. Estoy buscando un trabajo. M ap chache yon travay.